sosyete, depi sosyete a fèt, dakò, ou wè fondatè nasyon. Filme, l ap filme, La Famille Mani, ok? Byen La Famille Mani, ok? La Famille Mani, monchè. Ale, ok, La Famille Mani ki la. E vòlè yo fin vòlè, yo fin vòlè, yo fin sèkretè, yo fin lage materye kantelye sou li. Ok, La Famille Mani ki fin vòlè, fin lage kantelye sou li. E Unibank ki vin fete, ki vin bare avèk, vin bare tè La Famille Mani avèk kantelye sa, ok? Tè sa, yo vòlè, yo vin vòlè tè a. Nou gen jijman, yo mande nou negosye deja, yo vin negosye avèk nou pou afè tè sa, nou pa negosye avèk yo. Olye ke yo negosye avèk nou, yo tire nou pou tè sa, ok? Konbyen moun ki deja mouri nan konfli sa? Ah, plizyè moun, plizyè fanmi, plizyè lafanmi. Pwopriyetè sa la, sa se pwopriyetè Etienne Mani, la famille Mani. Men, la famille Beausang reklame l kòmkwa se pou yo l ye. E mezi tè ki ann Ayiti, la famille Beausang reklame l kòmkwa se pou yo l ye, sa vle di pa gen pèsòn ankò ki gen tè ann Ayiti paske yo gen lajan. Men nan dimanch, yo tiye 2 moun pou nou sou pwopriyetè sa a, e si n ap swiv byen, n ap wè nou gen yon jijman nan men nou ki di tè sa a se pou la famille Mani l ye. Ebyen men nan jodi a, nèg yo kanpe pou yo fè gè avè nou aprè tan de negosyasyon yo mande nou pou nou negosye avè yo, nou di yo non, kòmkwa yo ofri nou 11 milyon dola, pa dwa Beausang, se dwa la famille Mani. Nou di, menm lè ta rete on grenn nan nou, yo pa ka pran pwopriyetè sa a paske se pwopriyetè la famille Mani l ye, l pa pou Beausang. Men nan nou la a, se pou sa nou la jodi a. Men se on pwopriyetè depi nou menm nou leve, se aryè gran paran nou ye, depi nou leve nou jwenn nou sou tèren an. Konbyen tèren an ye? Tèren an anviwon 203 kawo de tè. 203 kawo de tè. Pouswit leta yo, kisa yo di, kisa yo revele? Non men pouswit leta yo deja di nou, deja revele on bagay ke la famille Beausang pa gen oken dwa bò isit lan, sa se la famille Mani ki gen dwa, ki dwe swa li. E daprè tout sa nou aprann, se komisè gouvèneman an ki pran lajan, an palan de Edler Guillaume, ki pran lajan nan men la famille Beausang pou yo fè tout dezòd y ap fè la. E yo pran nan men fanmi Mani tou, y ap bay papye adwat agoch. E ou konn kòman misye, kòman komisè a raketè? Li pran nan men la famille Mani, li pran nan men la famille Beausang, kòmkwa li mete nou nan goumen ansanm, e l konnen byen pwopriyetè a pa pou Beausang. Ban nou rezon tout kontenè sa yo sou li. Non, nèg yo ap fè dezòd. Nèg yo ap fè dezòd, yo vin avèk tout kontenè sa yo la, yo vin mete l la, kòmkwa se pou yo. E nèg yo, yo gen, nèg yo, yo gen zam, yo gen kòb. Mwayen nou gen, nou menm, mwayen nou genyen se lajistis. Se lajistis ki voye nou, nou menm pou nou vin egzekite. M pral eksplike nou kòman sa fèt. Gon jijman ki soti kont moun sa yo ki akapare tè a, nou menm, li soti an favè nou, nou menm nou egzekite. Osi senp. Nèg yo kouri, yo vin mete kontenè sou tè a la, se jis pou yo montre ke se tè yo pran posesyon. Men gon bagay yo bliye, yo gen dwa nan pwosè avè nou, men defèt dwa a, li toujou pwovizwa. Donk kounye a la, lajistis triyonfe an favè nou. Se sa k fè nou la jodi a la. Se poutèt sa nou pa chwazi fè l nan dezòd. Si misye ap kontinye sou menm lanse sa, nou menm nou pral anplwaye lòt estrateji pou li. M ap di misye fè yon ti referans pou l al moute sou Google, pou l al fè yon klike sou la famille Rosario Sendomeng. Konbyen tan yo gen 90 an? Leta Sendomeng te sezi byen yo, tè yo kote yo t ap eksplwate min. Jodi a la a, lajistis aprè 100 tan, li rann yon desizyon kont yo. Yo gen 90 milya dola pou yo dedomaje 50 mil fanmi. Di Edouard Baussan se sa k pral rive. Ou wè konbyen fanmi k pral gen la? Nou kòmanse a 10 mil. Donk èske misye ap ka dedomaje nou? Nou pa bezwen dedomajman sa a, nou rekipere tè nou. Osi senp. Mesye, mèsi. Ba nou endepandans non, ou wè kòman n mouri sou kesyon bagay tè. Depi nou pran endepandans non, gon gwoup moun ki di non sa pa dwe fèt, gon gwoup moun ki pa dwe gen tè nan peyi a. Se yon bagay konsa ki la. Lè w pran Bwosan, Kalbwawoun, se pwolongasyon moun sa yo, se pwolonjman moun sa yo. Se sa pou nou konprann. La fanmi Mayi gen tè l, Bwosan pa gen yon bout papye pou l montre li, li di li gen tè. Se yon bagay senp li ye. Jodi a, y ap touye nou tout sou tè a. Y ap touye nou tout sou tè a. Paske se tribinal pou l ale, nou gen yon desizyon de jistis ki soti kont Bwosan, kont Unibank. Bwosan kidnapè tè! Depi ou di, depi ou di nan sosyete a, depi ou di nan sosyete a, ini pèp, ou vle di Ayiti, Ayiti se byen toujou avèk sistèm nan pou yo kapab vòlè byen moun. Men yo pa ka pwouve ni dwa yo ni kalite yo. Se konsa l ye, se sa pou nou konprann la. Èske nou vle lajistis ba nou otorizasyon pou nou rekipere tè nou deja? Nou gon desizyon de jistis nan men nou. Nou envite l tribinal, li pa ka vin pwouve dwa l ak kalite l. Nou envite l tribinal. Pèp la vin wè klè. Pèp la vin wè klè. Pèp la vin wè klè. Kounye a la, li mande repatisyon, revolisyon. Tout tè popilasyon bon san te kidnape, jounen jodi a, nou jwenn yon opòtinite, n ap pran tout tè nou ankò. Sa bon san ye pou ta gen tout tè sa anndan peyi a. Pa ka di w gen byen si w pa ka pwouve dwa w ak kalite w.